E pa anyen non, e pa anyen. Mwen, se paske m renmen sa k vole, anpil bagay wi. Ou renmen yon bagay, lite pou li, gade pou èske ou ka kòmsi reyisi ladan eksetera. Imajine yon avyon. Yon avyon men. Avyon ki gen nenpòt syèk. Pou wè menm jiska mentnan nou poko ka menm eseye fè youn menm. Menm ke m konnen gen moun ki ap panse. Men ki pa jwenn, ki pa gen ase de mwayen. Mwen gade m ta byen renmen konn si sa ap vole. Bon a kisa? Men gouvèn de pwofondè, gouvèn de direksyon, èlwon. Kisa ankò? Se motè a m ap annik mete. Kisa ankò? Anyen ankò, men a ki mwayen? Bon lekòl pral ouvri. Lekòl pral ouvri, ou panse ke si ta gen yon 134 dola ameriken, moun lakay mwen ta pral janm al ban mwen l pandan lekòl pral ouvri an, e peyi an di. Peyi an di, mwen m konn grangou pa dous menm. Peyi an di, sa vle di, mwen m pral fè filo, m pap ka rete nan sa sèlman. Lekòl la ap annik ouvri, m ap tou antre nan filo, si Dye vle. Dabò, depi ou met Bondye nan afè w, ou met Bondye, ou travay, ou panse pozitif, ou goumen. Depi w ap fè yon bagay, ou wè l pa gen kritik, ou wè moun pa kritike l, li pa bon. E mwen, m renmen lè y ap kritike m pafwa, paske m konn pran kritik lan, m mete l anba pye m e m moute pi wo. Byen ke m ap eseye moute pi wo, men m toujou rete nan nivo 1, paske m pa janm jwenn moun kòmsi ki envesti nan mwen menm. Men envesti an, se pa envesti pran m, e pa sa kòmsi pran m pou m pati al nan lòt peyi, e pa sa yo ki enterese m menm. Sa ki enterese m nan se nou menm, kisa nou menm nou fè pou peyi nou an. Pede kritike men, kritike, kritike, nou menm nou pa janm eseye fè yon bagay, nou pa janm eseye pwodui anyen pou peyi nou an. E sa k fè m Chaboudou m di l respè. Paske li menm m wè sa l fè. Li just fè machin. Gen moun se machin nan yo renmen, gen moun nan se waw. Nou pa, petèt nou gen dwa pa ka konprann sa m ap di an, men anpil nan nou ka konprann. Se pa sèlman kritike, eseye pwodui pou peyi nou an dabò. E pa lòt moun k ap vini ki pral vin moutre nou kijan pou nou fè tèl bagay. Se nou k pou chache konn kijan pou nou fè yo. Byen ke gen anpil moun ki toujou ap ban m espwa. Oh, m ap ba w tèl bagay, tèl bagay, tèl sesi, tèl sela. Men yon sèl pwofesè ke m te gen espwa, ki te di l ap ban mwen e ke ki m panse ki pa bliye m, ki se Doisy Valery. E m gen espwa nan li jiska mentnan. Avèk pwofesè lekòl mwen yo, m ap di mèsi si m ka konn yon bagay. Anpil. Ti Mari, Stevenson. Sa vle di si m ka konnen e premyè revolisyon endistriyèl, dezyèm, si m ka konn pwoblèm Karayib lan, pwoblèm sosyo Karayib lan, ki se dezekilib sanitè, fuite des cerveaux, chomaj, analfabetism, eksetera. Se gras a li menm, men se fuite des cerveaux a ki enterese m. Lè Ayisyen parèy m al nan lòt peyi, yo imilye yo menn. Imilye yo menn, lè konsa sa fè m mal. Sa fè m mal anpil menn, paske m se yon Ayisyen. Lè m wè katye bò lakay mwen, kòmsi gen dwa lèd eksetera, sa yo fè m mal. Paske m ta renmen gen yon chanjman ki fèt menn, yon chanjman total, revolisyon ki se transfòmasyon rapid, brus e total. Nou ka evolye. Gen anpil Ayisyen ki gen anpil talan menn. Anpil, anpil talan. Bèl bagay nèt menn. Mwen m di sa lè m wè yon Ayisyen ap demoute yon moto, ap pyès epi remoute l ankò, waw! Fòmidab. Ou wè mwen menm avyon sa, men li. Avyon sa ke nou wè m fè la, men. M pa menm renmen soti avè l menm. Pou moun pa ap di, waw, gade yon bèl bagay ti gason sa fè, ti gason sa gen talan, sesi sela, si blan ap pase, blan pran l. Mwen, e pa sa k fè, e pa sa k fyète pa m nan mwen menm. E pa sa k fyète pa m nan. Fyète pa m nan se goumen. Goumen pou mwen omwen si m a reyisi, si m a reyisi. E goumen e sa k fyète pa m nan. Byen ke m echwe, Albert Einstein te di l, je n'ai pas échoué car j'ai trouvé 10 000 moyens qui ne fonctionnent pas. Sa vle di m tante m fè bagay pou mwen si m te ka, kisa m te ka pwodui pou peyi pa m nan dabò. Byen ke yo fèmen nou, men telefòn nan li menm ou genyen l, fè rechèch. Men ni sa, m pa fè l pou fyète, m fè l pou fyète sa, ble e wouj lan. Byen ke drapo a se te nwa e wouj dabò, ki vle di libète ou lamò, men se ble e wouj li, m fè l pou fyète sa, ble e wouj lan, koulè drapo pa m, ke m se Ayisyen. E m ap toujou Ayisyen menm. Pafwa, sa konn pase nan tèt mwen, m konn di si m ta pati, èske m p ap natiralize, eksetera. Sa konn pase nan tèt mwen menm. Men pafwa, m di, a, m gentan yon Ayisyen deja. Reziye w menn. Reziye w, m se yon Ayisyen natif natal. Ayisyen m ye parèy nou. Men pafwa m touche, m touche, m touche. Pafwa m gen pwoblèm. Pafwa m konn di poukisa m te Ayisyen. Men lè m di, a, lè w ap pale konsa, fò w konnen tou menn. Fò w konnen chanjman an menn, se ou k pou chanje tèt ou dabò. Fò w konn sa. Premye pa yo k pou fè l. Yo k pou fè premye pa yo. M santi m kontan menn. Byen ke m gen dwa pa reyisi nan sa menn. Men m chache fè anpil bagay. M chache fè anpil bagay, m gen dwa pa jwenn kòmsi ase de èd, mwayen an pa yon ti jan gwo, men avyon an, pousantaj la li pozitif pou l vole menm, se just 134 dola ameriken m bezwen pou m gade, men si m pa jwenn li, on s'en fout, byen ke m fè l deja, men se mwayen m pa genyen pou m ta gade pou m wè si m a reyisi, bon m fè l, m fè l, byen ke se te le 9 oktòb 1890, Climat 2, avyon te rele Eyòl, li te elve sou tè a kèlke santimèt. Men le 17 desanm 1903, a Kitty Hawk, an Kawolin di Nò, Ameriken yo, yo menm yo te reyalize vòl la, vòl konplè. Wè, 9 oktòb, non, 17 desanm. Un objet effectue le premier vol réel de l'histoire. Shit! Lè y ap pale de revolisyon, bèl bagay menn. Tande revolisyon ris, 1910, 1917, hein, nesans Japon, 1850, 1900. Bèl bagay nèt menn. Bèl, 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 bèl bagay menn. Bèl, bèl bagay. Revolisyon yo menn. Japon. Revolisyon anglèz pa Charles Premier an 1649. Bèl bagay menn. Bèl bagay, bèl bagay menn. Premye revolisyon endistriyèl, dezyèm, twazyèm. Premye revolisyon endistriyèl an 1769. Bagay ansyen nèt wi, ansyen tan wi. Machin a vapè wi. Pa James Watt wi. Dezyèm nan ki se elektrisite petwòl. Bagay bèl bagay nèt.